Eh wi. W ap kraze dlo la? Wi. An tounen nan bagay kòmando sa ankò. Ou sanwont anpil. Manman, m gon bwat nouvèl pou ou la wi. Manman, manman m tonbe, manman m tonbe. Èske w sonje spike w t ap fè m jwenn jis an desanm lan? Wi, enben gon mwayen ki pi fasil pou fè m jwenn li nan mwens on semèn la. Bagay ke m ap kase, ke m ap kase. Men m pa renmen sa. Wi, mwens on semèn. Momo Haiti Shipping. Moun sa yo Ayiti la, yo fè livrezon tout kote. Pòdepè, Okap, Jakmèl, tout kote. Momo Haiti Shipping. Sa vle di m ap ka jwenn. Bon m di w manman. Pran, ban m ba w telefòn yo. 754 234 33 10. 33 10. Yo gen 2 telefòn. 754 224 98 56. A di yo fè livrezon tout kote. Yo Miami, Florida. Epi yo tou pre w la. Manman, di manman. Sa misye gen la menm? Oh. E pa manman, e pa manman, e pa manman. E pa Non, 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 m ap fè pou ou. Ou konnen m pa nan titire de telefòn. Misye E pa manman, e manman. A di yo fè livrezon, gen la ou fre. Yo fè livrezon tout kote. Manje, bwat. Ou fre. Yo pote chay, ou konprann? Ou fre, ba, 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 m ap fè manman m pote, m ap fè manman m pote, voye lèt a konfès pou mwen nan Momo Haiti Shipping. Men sa m di w, yo pote chay. Jezi o, men chay la, Jezi o, men chay la. Momo Haiti Shipping ka pote l pou ou. Jezi o. Di manman voye lèt a konfès pou mwen ba. Manman voye lèt.